fonksyonè vre, m ap batay, m viktim de li la. Sou pouvwa k la a, lakay mwen boule. M pa sove anyen. Nèg sal Viv Ansanm, teworis, Babekyou, ki boule lakay mwen menn. Men m di misye, gon jou l ap rankontre avè m fas pou fas. E si pèp la pa gentan pran l? Si pèp la pa gentan pran misye? Paske Babekyou pa ka aksyonè kebab. Babekyou pran pòz rantre nan lapolis kòm vòlè. Li pran pòz son aksyonè li ye, se kriminèl, Babekyou pa ka aksyonè ke mwen. Paske sa m fè nan vi m, m al lekòl mèt la. M pran tout tan m pou m te konstwi sa m te gen lakay mwen. Jodi a m ap dòmi devan kay moun menn. M pa gen anyen lakay mwen lè m gade lakay mwen menn. Nèg sal ki rele Babekyou a menn. Wè si misye m di l, si l aksyonè vre, m ap ba l randevou tèl kote pou l vin tann mwen. San l pa ak zam. Pou m moutre Babekyou si l aksyonè ke mwen. A figi pyen l lan. Pase m pa t konn al nan ministè menn. Tout sa m fè lakay mwen, m redi, m pa konn al mande yon minis menn. Jodi a, desanm menn, m devan kay moun menn. Aprè tout goumen m fin fè, m viktim de menm bagay sa ankò. Jodi a, yon sèl bagay m di nèg yo, si yo vle m antre kriminèl anndan peyi a, m ap antre. M ap antre. Aprè sa m fin fè, m pa t konn mande nèg pou m te posede sa m te gen lakay mwen. Paske m son nèg m te sakrifye vi m manje mayi moulen a madanm mwen chak moman m di madanm mwen, jou peyi a ap mache byen, lè sa ap gon van espwa.